karese m wi cheri. Si w pa karese m, m ap kite kay la wi. Kòman m aprann, kòman m aprann rense a? Se mwen, e pa rense. E mwen ki te, m te lave rad pou ou. Kòman rense a? Si lavadòl la pa lave rad la byen, kounye a w ap al nan yon rivyè pou al rense rad la, kòman m aprann rense a? Se pa sa m di cheri. Aprann karese m, karese m. Mwen menm m renmen lè gason ap karese m. Si w pa karese m, m ap kite kay la wi. Ebyen si rad la sal sou ou li mal lave, se pou al rense, se pa mwen ki pou al rense. W ap fè m fache la wi. Sa pa gen rapò avè m dò. Kòman, m pou w aprann karese m ou di m rense. Ki rense sa? What the fuck m pral karese? Ki, kòman karese a? Ki kòman? Ki jan? Karese m cheri, pase men sou mwen, fè m santi m fanm. Gèt marenn ou! Ki bagay manzè ap di m la man? Ki bagay what the fuck bagay? Sa vle di ou wè tòg ka nan karese, karese, karese fanm dò. Non, se pa yon bagay depi w annik rive sou moun tchoup tchoup ou fini. Non, fò w aprann karese m cheri. Kòman i te ye? Kòman i te ye dò? Kòman i te ye? Kite kay la m di w wi. Kòman i, w ap kite kay la? Twòp bagay. Twòp bagay, twòp bagay, twòp bagay. Ayisyen dans le monde entier. Kenbe pou n kenbe, kenbe pou n kenbe. Mwen di non. Ayiti p ap kraze. Reynaldo depoze konba. Kenbe se jan w renmen yo. Se li menm. Sène, ou wè djaz la.